Ou pa ka di m ou gen 9 mwa ansent, epi ou te gen tout tan sa pou reflechi ou jwenn yon non ou bay timoun nan lè l fèt, ou rele l Wilfrid. Wilfrid! Talè w tande, oh Jimmy, Wilfrid ap kriye al fè lèt ba li. M ap fonn yon ti tabak nan yon ti dlo ba li, m ba l bwè, m ba l tabak, paske Wilfrid e granmoun li. Ou pa ka rele yon timoun Wilfrid! Ou pa ka di m ou gen 9 mwa pou w te chèche yon non bay pitit ou, ou vle l viv lontan epi lè l fèt, ou rele l Junior. Depi l rele Junior, li p ap viv lontan. Depi l viv lontan tou, li p ap janm gen matirite. L ap gen 70 an, l ap chèche timoun mwen de 18 an pou l renmen. Pou zokiki l ap mouri nan prizon. Tout Junior yo. Konsa tou, ou pa ka di m pou gen 9 mwa pou jwenn yon non pou bay pitit ou, epi lè l fèt, ou rele l Rony. Kòman Rony an? Epi yo kouman li mete Jean devan, li bay Jean Rony. Kounye a pou w rele yon timoun Jean Rony, epi lè l ap grandi nan kay la pou l vle bat manman l a papa l pou fache. Jean Rony, e non granmoun. Ou pa ka di m pou granmoun pa konn pase granmoun. Lè w di l pa fè sa, se nòmal pou l goumen avè w. Ou rele l Jean Rony. Ou lage gwo chay sa sou non timoun nan. Men gad on Rony. Men. Li fèt tou granmoun.